Kòman nou ye, kòman nou ye guys? Maten an la, n ap wè la, mwen nan lari la. Mwen pral fè yon livrezon pwodui sa la, ok? A pye, konnen gen Ayisyen k pral di, oh, empresário nan Brezil ap mache a pye. Ya, m pa gen machin. Men, ajensya kote m pral fè livrezon an, li tou pre m la, m pa bezwen gaspiye lajan, ok, men ni. Nou wè li? E annik vann pwodui a, m annik vin la, m kite l paske m pa nan afè nan voye nan Correio, ou konprann? M pral montre nou kòman e byen. Bom dia. Mercado Livre. Prontinho. Obrigado, viu? Obrigado, você. Aí ela conversou assim. Èske nou wè guys, kòman li fasil, byen rapid, m devan ajensya la, ok. A di m pa bezwen nan peye machin, kòm yon sèl pwodui. Pa bliye, ou menm, si yon lè w vin ap vann online, ou se yon empresário tanmen, ou poko gen machin, ou pral nan gade w chak jou la, ou pral nan peye Uber, pou al fè livrezon, kaka voye sou zanmi m. Depi, sa k bèl la, depi w ap vann, se avèk CNPJ w ap vann online, ou pa pral nan rete pou al nan voye bagay nan Correio. Se nan Correio sa ki pi konplike, ok? Men lè se ajensya, w ap toujou jwenn yon ajensya ki tou pre w, pou annik al kite pwodui a. E lè sa pwodui yo, lè se nan ajensya ou tonbe a, pwodui yo pi an sekirite ke lè ou nan voye bagay nan Correio, pwodui a gen dwa kliyan resevwa pwodui a kraze. Lè se nan ajensya kote Mercado Livre ap annik voye machin li vin pran pwodui a, li pi bon, pwodui pi an sekirite, kliyan resevwa pwodui a pi byen, lè sa ou pa nan reklamasyon, ou konprann? Se sa ke li enpòtan, w ap vann online pou kapab ouvri yon CNPJ pou kapab voye pwodui nan ajensya, ou konprann? Lè sa pwodui p ap rive avèk tèt chaje pou kliyan ap fè reklamasyon. E pa bliye lè w ap vann nan Mercado Livre, ou pa sipoze ap resevwa reklamasyon. Prèske nan chak pwodui ou vann pou ap resevwa reklamasyon, vin rive yon lè yo kapab sispann lòj ou a, ou konprann? Enben se konsa guys, m te vin fè ti pwodui a pou nou, nou wè la m anba solèy la, m poko gen machin, e nou konn kòman l ye deja, se pasyans. Bagay yo se pezape, ou konprann? Se pazapa, lavi a se yon eskalye li ye, nou konprann? Se yon eskalye, bon, m ap retounen lakay mwen pou m al gade si pa gen yon lòt. Nou gentan konnen, paske gen pwodui ou vann se menm jou a pou al fè livrezon an, ou pa ka kite l lakay ou. Konn si nou konprann non? Ann ale mezanmi, fè yon jan pou nou retire tèt nou travay a moun nan Brezil.